kokobe yo. E sispann pran pèp la kokobe yo, alelouya, glwa a Dye. Se pa konsa Labib mande pou on nèg trete madanm ni. Amen wi. Alelouya. Se pa konsa Labib mande. M pral ba w pale Evanjelis Simi. Amen wi. Nou wè Evanjelis Simi, alelouya, e sèvant lan rive on moman, e kote li di, alelouya, glwa a Dye, l al nan terapi. Ou tande, se pa yo k di non, ou tande vwa sè Jòj k ap pale. Li pral nan terapi, pafwa mari a ap di, alelouya, m pa gen tan pou bagay sa yo, pou l benyen madanm ni. Li pa gen tan pou l mete yon kilòt sou madanm ni, alelouya, glwa a Dye. L ale san kilòt. E menm doktè sa ap pale avèk sister sè Rose, l ap di, a, si w ta fè sèks a mari w, ou ta fè bon lanmou avèk mari w, e sa e youn nan pi bon terapi, ou t ap anfòm. Lè li di mari a sa, alelouya, jan l pale, li di fò l ta peye l. Pou l ta kouche avè l. Èske Labib di sa? Tout ti anvlòp y ap bay yo, Evanjelis Simi, alelouya, glwa a Dye, fò yo ta ba li l, alelouya, glwa a Dye. Evanjelis Simi, anvan m fè plas ansanm avè w, alelouya, glwa a Dye. Kesyon sou maryaj, Evanjelis Simi. Nan 1 Korentyen chapitre 7, Evanjelis Simi, alelouya, glwa a Dye. N ap kòmanse l, alelouya, nan vèsè premye. Amen. Bon, kounye a, ann wè kesyon nou mande m nan lèt nou an. Wi, yon nonm fè byen si l pa marye. Men, sitèlman gen dezòd lachè deyò a, se pou chak gason gen madanm pa yo. E konsa tou, se pou chak fanm gen mari pa yo. A e pawòl Bondye k ap pale la. E se pou gason an fè tout devwa yon mari dwe fè anvè madanm ni. E konsa madanm nan dwe fè anvè mari li. Madanm nan pa ka fè sa l vle ak kò li. Se pou, alelouya, se pou mari a kò madanm nan ye. E konsa tou, yon mari pa ka fè sa l vle ak kò li. Se pou madanm nan kò mari a ye. Piga youn repouse lòt. Nou repete l ankò. Piga youn repouse lòt. Esepte si nou te antann nou sou sa pou yon moman pou nou ka lapriyè. Men apre sa, tounen, alelouya, men apre sa, tounen, tounen, tounen nou ansanm pou n viv tankou mari ak madanm. Sa vle di pou n tounen tankou mari ak madanm, sa vle di adore. Ou fin lapriyè, ou adore avèk madanm ou. E sa, glwa a Dye. E si nou pa fè l konsa, nou riske pa kontwole kò nou ankò. Lè sa a, n a ka tonbe pi fasil nan pèlen Satan. Pawòl Bondye. Wi, Evanjelis. Kò w se pou mari w. Kò mari w se pou ou. Kèlkeswa, si w t ap lapriyè, ou oke, nou gen yon sèvis n ap fè, nou menm jan tou, nou lan radyo a, nou fin fè tout sa nou fin fè. Si mari m bezwen m, se nòmal pou mari m jwenn mwen. Menm lè m pral kòmanse, si mari m bezwen m, se pou mari m jwenn mwen. M pa ka ap sere kò m pou m pa vle, lè mari m bezwen m, li pa ka jwenn mwen. Se ou menm tou, men, gason an, ou pa ka ap sere kò w. Ki bagay sa? Ou pote tèt, ou pote non, ou di w se yon sèvitè. Pou madanm ou bezwen w pou fè terapi ansanm avè l, pou li bezwen w pou di pou peye l, pou l peye w pou fè sa pou fè a ansanm avè l. Men mezanmi, kote w jwenn li? E evanjelis Simi, alelouya glwa a Dye, alelouya, ou wè, e sèvant lan li menm l ap pale avèk yon chagren. Li repete yon pawòl la men li fèt, li mouri vre. Li di, ah, ah, pou m vin mouri, alelouya. Ou konn sa, ou konn sa, men pwoblèm mwen nan, m pa pral di nan mond evanjelik la, non. M ap di nan sektè ayisyen an. M ap pale de ayisyen. De peyi pa nou. Si Sister Rose te divòse avèk mari l, yo t ap di li pa kalifye. Li pa kalifye. Li pa ka chante ankò. Li son pechadò. Li son pechadò. Li pa ka parèt vizaj li ankò. Paske men manmzèl, alelouya, glwa a Dye, e li divòse. Men byeneme dan le Senyè, glwa a Dye. Alelouya. Èske tout sa nou tande yo la avèk zòrèy nou? Alelouya, glwa a Dye. Nou konnen gen anpil moun, se mesye jij, se madanm jij. Alelouya, glwa a Dye. Èske nou wè tout sa e si sè li menm, li t ap pase nan fwaye a la, jiskaske li fè yon premye stwòk, li rantre nan dezyèm, kounye a, men l pral anba tè. Men l ap glase nan mòg la la, pa gon moun ki, alelouya, ou mèt si, alelouya, pa gon moun ki kapab di, alelouya, bon sè Woch pou jan m te renmen w, fè yon ti deplase ban m ede w glase. Li mouri pou kont li. Pou kont li. Sa vle di, byeneme dan le Senyè, gon dezòd, gon levanjil k ap preche, alelouya. Ou tande sa sè a di, l ap, l ap, l ap, alelouya, l ap, l ap prepare chante pou fwaye, pandansetan li menm anndan kay li tèt anba. Tèt anba. Lè l ap chante, li gon dlo k ap koule nan kè l. Bagay yo pa bon pou li, byeneme dan le Senyè. Èske fwaye a, li sipoze fèt konsa? Èske fwaye a, li sipoze, alelouya, glwa a Dye, alelouya, nan liy ke l prale a? E gen anpil moun, alelouya, glwa a Dye, ki gentan mouri deja. Hey, gen mouri deja. Genyen ki mouri deja, byeneme dan le Senyè, paske pastè yo di yo pa gen dwa divòse. Hey! Alelouya. Men kounye a la, byeneme dan le Senyè, la Bib di, alelouya, jiskaske lanmò nou separe. E kòman lanmò nou separe, alelouya? An nou pran, alelouya, le ka sè Jòj. Alelouya, ou ta gon fi nan men w konsa ki malad, ou kite l, ou al pran yon lòt fi, byeneme dan le Senyè. Alelouya, la ou vyole lalwa. Lalwa, amen. Sa w fè a, li pa bon, alelouya, glwa a Dye, paske ou pa kenbe madanm ou nan anyen, li pa fè anyen sou ou, byeneme dan le Senyè. Sa vle di, byeneme, alelouya, glwa a Dye, gen anpil medam yo k ap soufri. Mwen konnen, alelouya, gon dam, alelouya, yon bèl dam, yon bèl grimèl, alelouya, glwa a Dye. E tout tan mari l ap bat li, yon pastè. E tout tan mari l ap bat li, lè l rive legliz la, bò machwè l, ou konnen se yon grimèl, bò machwè l tou ble, tou wouj. Lè yo mande madan pastè gen, li di non, tonbe m te tonbe. Bon, pèp la dakò avèk sa. L ap sere pou mari a, alelouya. Ou konnen, alelouya, li fè yon stwok, li mouri. Fi a mouri sou kabann nan, si tèlman fi a pa gen enpòtans pou misye, misye pa menm konn si fi a mouri. Mezanmi, alelouya, glwa a Dye. N ap di w si w poko prè, alelouya, pa fè maryaj pa emosyon. Maryaj se yon bagay ki sakre. Alelouya, glwa a Dye. Lè de moun ap viv, pa gon kesyon, alelouya, afè pa. Mwen menm avèk madanm mwen la, li gen don pa l. Yes. Mwen gen don pa m. Amen. Sa pa vle di fò m rayi Evanjelis Simi. Pou don pa m. Sa pa vle di Evanjelis Simi fò l rayi pou don pa m. Pastè pou don pa l. De don sa yo nou pran yo nou kole yo ansanm. Ansanm. Epi fè dife. E pou l fè dife pou nou avanse. Hey. Madanm mwen, alelouya, li chante. Mwen menm mwen chante. Amen, wi. Madanm mwen se yon konpozitè, alelouya, li konpoze chan. Mwen menm m konpoze chan. Amen, E pi fò albòm yo, se li menm ki ekri pi fò mizik yo. Alò, m pral gen jalou pou sa, pou kisa la? Okontrè, m santi m kontan. Lè madanm mwen ban m yon tèks, epi m ranje kò m, ou konprann, pou m chante tèks la avèk fyète. E ou gen vwa pou sa. Amen. Madanm mwen di, cheri, men yon chante la mwen ekri la, sa, e ou gen vwa pou sa. Amen, wi. Pa ka gen jalouzi, paske, alelouya, les deux deviendront une seule chair. Amen, wi. Madanm ou pa ka bezwen kouche avè w pou w ap mande pou w peye l. Sa pa biblik. Li pa biblik. Lapè Bondye avè w. Sa vle di, byeneme nan le Senyè, alelouya, m ap di w sa jodi a, alelouya, li fè lèd, li sal, alelouya, glwa a Dye, alelouya, e pou jan sister a pral anba tè. Nou pral rantre nan dezyèm pwen an, Evanjelis Simi, alelouya, rete nan pwen sa, e n ap tande w Evanjelis Simi. Amen, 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 amen. Si mari m, mwen menm mwen konnen, mari m li menm li gen plizyè don. Lè w wè l kenbe yon mikwo l ap preche se gwo koze. Lè w wè l ap adore se gwo koze. Epi m chita pou m ap gade mari m, m ap di Bondye mèsi pou don an. Mwen menm mwen gen don pa m. Se toutan m ap di sa, don pa m, wi m konpoze mizik. Nan de twa segond la, m gade pou jounen m kapab konpoze nenpòt 10 mizik. Si m di m ap konsantre m pou Bondye, Sentespri Bondye ban mwen, m ap konpoze. Mari m konpoze tou. Men mwen menm, m gen dwa konpoze, li konn konpoze, men mwen, li toujou di sa, ou gen don sa. Don pa w la plis pase m, pase ou menm pou jounen ou ka ban m nenpòt 10, mwen menm m pa ka ba w 10. Men li menm, li chante, Mwen m konn konpoze mizik la. Se li k pou chante l paske vwa pa l, li gen vwa pou sa. Bondye fè l pou sa. Mwen menm mwen chante. Men m pa ka parèt devan vwa l. M pa ka parèt vre. Men se mari m li ye. Tout sa k ap fèt, nou fè li ansanm. Nou fè l ansanm. Bon, an nou pran egzanp Evanjelis Remy, alelouya. Men nou gen, a, e, nou gen kat bank akawont nou Evanjelis Remy. Alelouya. Pa Evanjelis Remy an pèdi. Pa m, bon. Bon, se pa m nan li oblije itilize. Alelouya. Li pa janm ale nan bank la pou l al dèyè kat pa l. Men se pa m nan li toujou itilize. Alò, èske m oblije gen pwoblèm pou sa? Non. Èske m oblije bay madanm mwen pwoblèm pou sa? M pa ka ba l pwoblèm pou sa paske tout kote l ye m la. Nou la. Li agoch, mwen agoch. Li adwat, mwen adwat. Ou p ap wè nou. Ou p ap wè youn pou pa wè lòt. Epi ou konn sa k pwoblèm mwen, Evanjelis Remy? Pandan mesye yo ap pale sou pwoblèm sa, Evanjelis Remy, sou divòs, alelouya, lè yo wè mwen menm ansanm avèk madanm mwen, yo gen pwoblèm. Yo gen pwoblèm. Kalkile w byen, on pastè nèke rete, li wè m avèk madanm mwen, li di sa fè misye pa mouri. Ou konprann? Olye pou l ta lapriyè, pou l ta di, alelouya, a ban m priye pou koup sa yo, pou yo rive, alelouya, li mande pou m ta mouri. Men m ribik li lakay li o non de Jezi. Paske m gen travay Bondye m ap fè, alelouya, e sa m ap fè e pa bagay magouy k ap fèt. Evanjelis Simi, nou wè sè Rose t ap soufri anndan mezon an. E alelouya, lidè yo, alelouya, alelouya, dakò pou l soufri anndan mezon an. Lidè yo dakò, alelouya, pa gen youn ki ba l yon konsèy, ta rele, alelouya, pastè Jòj, m ap di e pastè l ye, e pastè Jòj. E nan, alelouya, nan tep sa a ki te pase depi 2017, e pastè Jòj pa janm monte pou l ta di non. Men kiyès ki pastè Jòj? Men ki moun mwen ye? Sa madanm mwen di a, se pa vre. Alelouya, li jis rete an silans, alelouya, e jiskaske sistè a li menm li vin mouri. E legliz kote l te mache, alelouya, glwa a Dye, fè yon gran, alelouya, fè yon lòt bagay ki pa bon ankò, evanjelis Simi. Ou tande yon bagay konsa, alelouya, glwa a Dye, e de moun sa yo se pou rankontre avè yo. Se pou rankontre avè yo. Wi! Li te oblije rete nan kay la poutèt timoun yo, men kounye a èske timoun yo p ap viv? Timoun yo ap viv. Y ap viv. Kounye a li mouri, li mouri pou kont li. Pou kont li. E sa k fè byeneme nan Lesenyè, n ap di w si w pa pwason, w pa rantre nan nas, ou poko prè pou w marye, alelouya, chita, alelouya, pou tande levanjil, alelouya, glwa a Dye, lè w prè a, w a marye. Emèn wi, emèn wi. Alelouya, byeneme nan Lesenyè. Mwen menm etanke on pastè, on nèg, m pa konn si gon pastè anba, m pa konnen ki lidè k anba, m pa gen pwoblèm avè w, ou mèt jije m jan w vle. Mwen menm etanke on pastè, alelouya, glwa a Dye. Alelouya. M p ap tolere onkenn medam, ni gason, pou toulède bò. Alelouya, glwa a Dye. Alelouya, pou w ap pase mizè, pou tonbe fè stroke, ou fè yon dezyèm stroke, e pou mouri. Non, sa byeneme dan le Senyè, glwa a Dye, alelouya, sans ipokrit sa, alelouya, glwa a Dye, li pa, li pa, li pa, li pa nan mwen. Lapè Bondye ansanm avè w. M pa pral preche sou rezo sosyo pou m di w pou divòse, pou kite mari w. Men yon ka konsa ki reprezante, byeneme dan le Senyè, pitit abandone manman, mari a abandone madanm, e kay la tèt anba, e sister a li menm, alelouya, misye ap fòse sister a chante menm sou chèz woulant li potko kanpe. Alelouya, l ap fè l mande agoch adwat, li pa gen aksè sou lajan yo. Byeneme dan le Senyè, an nou serye. W ap tande nan voice la, alelouya, glwa a Dye, alelouya, li achte kay pou 19 mil, on tè, on tè pou 19 mil dola, alelouya, glwa a Dye. E pandan se tan, sister a li menm se moun Okap, alelouya, byeneme dan le Senyè, nou konnen kòman li achte plizyè. Youn nan bagay e ki fè mal la, Evanjelis Simi, nou pral rantre ladann. Men sa k fè mal la, pataje live la byeneme. Men sa k fè mal la, Evanjelis Simi. Se lefètke sè Rose, Jòj mouri m ap gade maten an nan yon live, alelouya, y ap mande pou fè antèman l. Sa mesye m pa dakò avè l. E sa ki rèd la w ap gade m le monde ki m ap tande yon radyo, yon moun k ap pale ki di konsa ke E pas gon pastè ki te preche li di atis ayisyen yo lè yo mouri se kèt yo fè pou yo kounya la men se kèt yap fè pou sè a ki pa bèl ki pa bon. Bien-aimé dans le Seigneur map dil sa ankò tout alelouya animatè m pa bezwen konnen pastè. k ap pran timoun Sè Jòj yo pou vin mande byeneme, e sal n ap sal. Premyèman, nou sal vizaj timoun yo, nou sal, alelouya, vizaj levanjil. Si sè a pa travay pou sa, tout kote li konn al nan konsè, kote yo peye l, kote yo pa peye l, tout pastè sa yo ta sipoze reyini, alelouya, glwa a Dye, te mèt mwen menm. Alelouya glwa a Dye bon e pastè Robenson m wè w gen radyo pwisan gèrye alelouya nou pa bezwen ap monte sou radyo alelouya nou bezwen èd pou sè joj paske alelouya e pat gen preparasyon ki fèt alelouya glwa a Dye nou bezwen konbyen konbyen w ka bay alelouya paske alelouya sister a nou lap lèd anpil pou nal mande sou rezo sosyo lap lèd anpil pou nal mande sou radyo m pa gen pwoblèm si w vle fè jès avèk pitit sè Rose. M pa gen pwoblèm avèk sa. Ou ka vle fè jès, se yon atis, alelouya, se yon atis espirityèl konsa, alelouya. Ou ka vle beni timoun yo, se byen. Se nòmal pou beni yo. Men, alelouya, glwa a Dye, mwen, li fè lèd anpil, mesye, pou n ap desann ti figi nou, tankou sou frisken, alelouya, pou n ap mande pou sè Rose, li pa travay pou sa. Li pa travay pou sa. Amen, wi. Alelouya! Yon atis konsa, byeneme nan Lesenyè, tout kote l konn chante nan konsè, alelouya. Youn nan ba, ou konn sa k vekse m, Evanjelis Mimi? M fa, jodi a m fache, Evanjelis Mimi. Amen. Alelouya! Lè m di w m fache, m pa fache pou m goumen, men m ap pale verite. Fò n pale verite. Si sè a gen mari l, mari l la. Nou pa ka pran timoun yo pou n ap mande. Paske lè kòb yo te konn ap fèt, alelouya, se li menm a mari l ki te konnen. Timoun yo te la, sèlman timoun yo potko gon reskonsabilite. Yo la pou yo manje ti manje, yo achte ti tenis, achte ti bagay. Men, alelouya, glwa a Dye, nou pa ka ap monte yon rezo sosyo pou n ap mande pou sè Rose. M pa dakò. E tout pastè ta sipoze reyini, alelouya, glwa a Dye, si se vre. Se sa k fè, alelouya, glwa a Dye, m siyen sa jodi a. Si sister a gen kòb li la pou li antere, n ap fè buzz sou non li, alelouya, ke fyèl nou tout pete youn aprè lòt. M siyen l nan lavi nou, paske, alelouya, e pa pandan moun nan mouri a pou n ap pwofite, pou n ap fè kòb sou do l. M pa dakò avèk sa, byeneme nan Lesenyè. E sa k fè, byeneme nan Lesenyè, jodi a, alelouya, m ap di, alelouya, lidè ayisyen, nou bèbè stop! M pa gen pwoblèm timoun yo ka pale de manman yo. Se manman yo. M pa gen pwoblèm. Men afè pou n ap mande sou rezo sosyo, li lèd. Li lèd. Sa se gate figi nou e se fè pale Bondye mal. Yes. Si yon moun vle anba live la, li kapab di m manti. Kit katolik, kit pannkotis, kit advantis, kit alelouya glwa a Dye, alelouya temwen Jewova kèlkeswa sa l ye alelouya poko janm gon moun anndan legliz sa yo ki mouri pou yo ta kite l santi. Santi non. Y ap fè tout sa k depan de yo menm pou yo kapab antere l. Amen wi. Byeneme nan Lesenyè, li te gon kote l pèsevere. Amen wi. Kote kote l t ap mache a, kote kote l t ap chante, kote l t ap bay dim, kote l t ap bay ofrann lan, kote kote sa yo. Mesye sispann fè makak, sispann fè grimas. Mesye m gade nou kòm lougawou. Paske alelouya byeneme nou pa ka pran non sèvant lan pandan l ap glase pou n ap fè bòz avè l, pou n ap fè kokayin avè l. Li lèd. Sektè evanjelik la ban m di w bagay. Li lè li tan. Ti bagay tè a tè sa yo. Li lè li tan. E pou nou fini ansanm avè l. Li lèd anpil. W ap gade, alelouya, on lòt menm pwofite ap tire pwen. O, yo t ap pale, alelouya, e swadizan moun e ki payen yo, bagay sesi sela. Menm pastè sa ki te site non, alelouya, e lòt, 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 lòt konfrè, alelouya. E li menm si w ta adrese l, alelouya, l ap envesti. L ap envesti. Yes. Alelouya, l ap envesti, alelouya, glwa a Dye. Yon sèvant konsa, alelouya, tout pastè ta dwe reyini. Reyini ansanm. Reyini ansanm, alelouya, si pa gen kòb vre. Mwen di sa, si kòb sè Rose la, kòb antèman l la, n ap fè bòz avè l, mwen deklare m siyen nan lavi m. Alelouya, glwa a Dye. M siyen wi. Dans le nom de Jésus. Amen wi. M siyen. Dans le nom de Jésus. E sa k fè byeneme dan le Senyè, n ap di mete lòd nan dezòd. E pa pede preche de mesaj tèt anba. Alelouya. M sonje Evanjelis Simi fè yon emisyon. Alelouya sou maryaj. Alelouya glwa a Dye nan Boston. Se pa de medam ki te rele. Y ap kriye. Pastè a di non ma sè, ou oblije ap pran kalòt. Pastè a di non ma sè, ou oblije ap pran kout pye. Pastè a di non ma sè, alelouya, jan bagay la ye a. Rete la. Rete la. Pastè a di ma sè. E sa ki rèd la, dam nan gen youn ki rele k ap kriye, li di konsa, mesye a, pastè a fòse l marye avè l, li pa t vle mesye a. Li fòse l marye avè l. Lè l fin marye avè l, kounye a mesye a ap fè l pase mizè, li di l se pou l rete la. Mesye a kite l, mesye a al fè pitit a lòt fi deyò. Pastè a di l rete la. Li di pastè a li pa ka rete la. Pastè a di wi se pou rete. Li di kounye a mesye a kite l wi, men mesye a al marye avèk yon lòt fi. Pastè a di li menm li pa ka marye. Li menm li pa ka remarye e l di w li jèn, li santi chak lè l rete l santi l gon bagay k ap monte l nan tèt li, li pa konn sa pou l fè. Ou mechan! Ou mechan pastè, ou mechan, ou mechan. Alelouya. Ou pa anpil, yo monte sou Facebook y ap voye monte tchalala tchalala. Peche adò pase yo pa gen tankou yo. Alelouya glwa a Dye. E sa k fè byeneme dan le Senyè, sa fè m mal pou jan sè a mouri a alelouya. E ou menm radyo pwisan gerye gon pawòl Bondye toujou enspire m lè n ap lapriyè. Lè ke nou di alelouya glwa a Dye, pa gen malfektè k ka koupe sou lavi m o non de Jezi. E m ap di tout medam e tout mesye tou, n ap pale pou tou lè de bò evanjelisimi e k ap soufri nan fwaye alelouya, pa okipe okenn magouyè k ap di w rete mouri la. Rete mouri la. Alelouya paske lè w mouri w ale pou kont ou. Amen wi. Sè Rose plen moun dèyè l, li gen 10,000 moun, li gen 20,000 moun. Imedyatman alelouya yo fin lage l nan twou a pa gen yon grenn k ap ret avè l. Menm pitit li te pote 9 mwa p ap ret avè l. Menm nèg sa a e ki t ap trete l nenpòt jan an, lè l te rankontre avè l k ap di cheri, je t'aime, mwen renmen w, blablabla, blabla, li p ap ret avè l. L ap rete nan twou a pou kont li. Mesye gen levanjil tèt anba n ap bay, alelouya, kenbe yo nan lestomak nou, kenbe yo anndan lakay nou, kenbe yo anndan chanm nou, alelouya, sispann kokobe pèp la, sispann mete pèp la nan fènwa, mete yo nan limyè. Limyè, amen. Alelouya, alelouya, sa vle di byeneme dan le senyè, men sa m ap di, amen, pa mande sou rezo sosyo pou sè Rose. Pa mande, li fè lèd. N ap mande tout lidè yo, si nou kapab jwenn, nou jwenn. Premyèman, alelouya, y ap mande kot mari a. M pa wè mari a, evanjelis Simi. Li gen mari. Kot mari a? Menm lè tout bagay yo pase konsa, li gen mari. Fò mari a ta fè entèvansyon. Èske se vre pa gen kòb pou antèman? Èske se vre? Èske se pa vre? Èske pa gon kòb asirans? Alelouya, glwa a Dye. E m pa kwè, alelouya, moun sa t ap fè erè sa. E sa k fè, byeneme nan Lesenyè, pa pran non sèvant lan pandan l mouri a pou n ap fè bòz avè l. Pou n ap fè sigarèt avè l. Alelouya. Se pou n respekte yon sèvant de Dye. Menm lè l vivan, li vin mouri, nou sipoze respekte non sa. Paske, alelouya, non sa, li vire lemonn antye. Amen wi. Nou renmen chante si se alelouya glwa a Dye alelouya li lèd anpil pou nap mande pou nap fè ti figi nou sèch. Pou nap fè le mond foure bouch nan bagay nou li pa bèl nou tout ka nou te ka rele tout pastè amen rele tout pastè rele tout evanjelis rele tout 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 bishop. Nou mete tèt ansanm pou nou fè sa nap fè a. E sisè a gen anpil kote. E kote sisè al chante evanjil simi. Gen pwofite fèl fèt fèl chante vin chante pandan l gen stroke la epi yo pa peyel. Tout sa yo Bondye ap pran nòt. Ou pa gen lòt toujou Mimi. Tout sa yo Bondye ap pran nòt. Bondye ap pran nòt. Yo pa peyel pandan l malad la nap fè konsè nou relel vin chante di oh lajan pa rantre ma rele w li pa bon. Amen. Sa vle di evanjil simi gen legliz mwen konnen alelouya sister a li menm e konn al chante sèl legliz la te ka di ah sa son ti bagay Ti bagay. M bon m pran reskonsabilite a. M fè tout bagay. Alò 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 nou oblije malgre sister a mouri nou oblije ap sal vizaj li li mouri li mouri men map di w gon bagay nou renmen repete ou pa konprann non ou panse li mouri. Men lespri a la. Amen wi. Nou wè nan la bib alelouya glwa a Dye jiska mentnan san Abel ap mande Bondye jistis. Amen. Paske jan Kayen frèl te tiyel. E sa fè byeneme nan le senyè map di alelouya mond evanjelik la gen twòp ipokrit. Gen twòp ipokrit e sa fè tout sekrè ki kache anba tab alelouya se poul devwale. Devwale. Amen. Oh, oh. Alelouya, glwa a Dye. Medam, mesye, mwen pale pou tou lè de bò. E se yon pastè m ye, mwen jwenn plizyè ka konsa. Gen mesye konn ap plenyen men sa y ap pase. Gen medam yo tou ki konn ap plenyen pastè men sa m ap pase. Alelouya, glwa a Dye. Nan yon relasyon konsa, alelouya, mwen p ap ankouraje w pou w mouri. Mwen menm m p ap ankouraje w pou w mouri. Deplase! M pa pral vin fè ipokrit. Kite! Bon, mwen menm, mwen menm, e toutan, mwen menm sa pou m di an m di l. Yon relasyon konsa, kite l! M pa pral vin fè ipokrit la, m pral pran pòz espirityèl mwen, bon, bien-aimé dans le Seigneur, il faut ke w rete, fò w mouri, ou marye, ou marye nèt. E pa konsa w marye, ou marye nèt la, alelouya, glwa a Dye. Yon mari dwe trete madanm ni byen. E yon madanm dwe trete mari l byen. Alelouya, wi Mimi. Yon madanm dwe trete mari l byen. Depi se konsa w ap trete madanm nan, pa gen solisyon. Ke madanm nan deplase. Ke madanm nan kite w. Bon, mwen menm evanjelis Mimi ki di sa. On jèn fi, pa on jèn fi parèy mwen ki nan sitiyasyon sa, mari w ap trete w konsa. Se pou kite l, mwen menm evanjelis Mimi ki di w sa. Kite l. Epi moun k ap di w pral nan lanfè, ou p ap sot di yo, se pa bagay ki gade yo, se bagay ki gade mèt ou. Se bagay ki gade mèt ou, se pa bagay ki gade yo. Menm pastè k ap di sa, k ap di w rete pou mouri a, pandansetan se lè w wè pastè k ap di pou rete pou mouri a, se sa l ap fè madanm li anndan wi. Se menm bagay l ap fè madanm li. Epi li menm l ap li vle pou rete, pou pran l. Pandansetan ou mouri, ou mouri toufe epi ou pa sove. Depi w toufe labib di depi w mouri ansent. Ansent la vle di moun ki mouri toufe a move san nan kè yo, yo p ap sove. Amen, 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 amen. Men kòman fè mesye yo toujou parèt sou Estè, sou liv Estè la, men lè yo rive kote wa a te kite madanm li, li pran Estè l marye a, yo vire sa. Yo travèse, yo pa bay li byen. Depi w dezobeyi mari w, ou dezobeyi madanm ou, w ap fè madanm ou pase mizè, se kite l! Kite l pou yon lòt marye! Nou dakò, alelouya, daprè sa w tande de pastè ou pa fè youn konfyans. E pa bliye, alelouya, glwa a Dye, se pa ou ki pral fè yo konfyans. Se Dye ki pral fè jijman. Amen. Se Dye konn, bon, alelouya, tout moun ka pastè. M ap aprann nou sa jodi a. Wi, tout moun ka pastè. Men, alelouya, glwa a Dye. Tout moun pa ka sèvitè. Tout moun pa ka sèvitè de Dye. Amen. Paske, alelouya, glwa a Dye, èske gon apèl? Tout moun ka al lekòl. E fò al lekòl, alelouya, glwa a Dye. Men, alelouya, men èske w gon apèl nan lavi w, alelouya, glwa a Dye. E sa fè fòk nou pridan. Le salut est personnel. Pèsonèl, amen, wi. Pa jije moun tout jan. Si y ap di, alelouya, glwa a Dye, alelouya, tout moun vòlè. Si yo ta di w vòlè, ou p ap dakò. Amen, Paske ou konnen w ap fè efò. Ou fè efò. Ou konprann? Sa vle di, byeneme dan le Senyè, glwa a Dye.